Bonjou ou bonswa, sa depan si w ap koute oubyen w ap gade Sabalou TV, se jounal la k rive bò lakay ou. Jodi a se 30 jen 2020. Epi n ap di w eskize nou pou yn semèn dabsans. Nou te gen yon ti pwoblèm teknik. Mentnan tout est en ordre. N ap di w mèsi ankò yn fwa pou votre compréhension. Jounal la k rive bò lakay nou, n ap fè yon kout pye nan peyi Dayiti kote prezidan Jovenel Moïse te pran yon dekrè ki nan semèn ki te pase a la kote moun mentnan ka chanje sèks, si w se fanm ou ka vini nonm, ou ka vini yon gason, si w se yon gason ou ka vini fanm. Enben kote sa te fè anpil deba nan kapital ayisyèn nan, nan semèn ki sot pase a la. Men jodi a la gen yon kout tonnè ki tonbe nan, kòman dirèj, nan fanmi politik la, nou voulons parler mesye Jean Renel Senatus alyas Zokiki, l'ancien sénateur de la République d'Haïti. Misye fè konnen Jovenel vini avèk ti lwa transjan, men gen dòt choz ki pral vini dèyè, kòmkwa nou voulons parler l'homosexuel kote nonm a nonm ka maye, fanm a fanm ka maye, enben se sa misye te vle di nou nan jounal la, enben misye fè konnen ke nou menm le peuple haïtien, nou pa konn bagay sa yo, bagay sa yo se de bagay enpòte, nou pa kole danse a bagay omoseksyèl. Misye fè konnen pou l ale pi lwen, li di li goumen, li goumen prè de 5 ou 6 zan nan palman ayisyen nan pou te mennen yon lwa pou entèdi nenpòt bagay ki abominab, ki pa ka ale a la rankont di dekrè 1835 lan ki entèdi tout, nou voulons parler bèt, animal avèk lèzòm, oubyen lèzòm avèk, tankou gason ak gason, enben kote misye di li te, li travay, li te ale an Afrik pou l wè kòman yo menm yo konpòte yo sou fè sa la. Misye fè konnen ke se Jovenel Moïse menm ki aksèpte avèk tout akolik li blan mannan ki òganize yo pou yo vin avèk lwa sa nan peyi Dayiti. E misye Jean Renel Senatus fè konnen le pèp ayisyen pa konn bagay sa yo e yo pap mache a sa. Se lavi ki nou dira. Enben n ap kite w koute Jean Renel Senatus alyas Zokiki ki te nan mikwo konfrè nou Télé Bagada. Bonjou ou bonswa, sa depan si w ap koute oubyen w ap gade Sabalou TV, se jounal la k rive bò lakay ou. Jodi a se 30 jen 2020. Epi n ap di w eskize nou pou yn semèn dabsans. Nou te gen yon ti pwoblèm teknik. Mentnan tout est en ordre. N ap di w mèsi ankò yn fwa pou votre compréhension. Jounal la k rive bò lakay nou, n ap fè yon kout pye nan peyi Dayiti kote prezidan Jovenel Moïse te pran yon dekrè ki nan semèn ki te pase a la kote moun mentnan ka chanje sèks, si w se fanm ou ka vini nonm, ou ka vini yon gason, si w se yon gason ou ka vini fanm. Enben kote sa te fè anpil deba nan kapital ayisyèn nan, nan semèn ki sot pase a la. Men jodi a la gen yon kout tonnè ki tonbe nan, kòman dirèj, nan fanmi politik la, nou voulons parler mesye Jean Renel Senatus alyas Zokiki, l'ancien sénateur de la République d'Haïti. Misye fè konnen Jovenel vini avèk ti lwa transjan, men gen dòt choz ki pral vini dèyè, kòmkwa nou voulons parler l'homosexuel kote nonm a nonm ka maye, fanm a fanm ka maye, enben se sa misye te vle di nou nan jounal la, enben misye fè konnen ke nou menm le peuple haïtien, nou pa konn bagay sa yo, bagay sa yo se de bagay enpòte, nou pa kole danse a bagay omoseksyèl. Misye fè konnen pou l ale pi lwen, li di li goumen, li goumen prè de 5 ou 6 zan nan palman ayisyen nan pou te mennen yon lwa pou entèdi nenpòt bagay ki abominab, ki pa ka ale a la rankont di dekrè 1835 lan ki entèdi tout, nou voulons parler bèt, animal avèk lèzòm, oubyen lèzòm avèk, tankou gason ak gason, enben kote misye di li te, li travay, li te ale an Afrik pou l wè kòman yo menm yo konpòte. Laprès pale, ekrit, televize, entènetize ki reponn maten an ak envitasyon ke nou lanse yo, jisteman pou n pale avèk popilasyon ayisyèn nan sou yon sijè inik ki se kòd penal ke prezidan Jovenel pibliye le 24 jen ki sot pase la nan jounal ofisyèl peyi a ki se Le Moniteur. Nou tout konnen ki valè travay ki t ap fèt e mwen menm pèsonèlman m ap dirije e prezide komisyon jistis lan ki fè prè de 2 zan n ap travay sou kòd penal e kòd de pwosedi penal la. Nou sonje nan travay ke n te genyen, prezidans lan te voye yon travay konsa pou nou, o nivo di Sena de la Repiblik, nou fè 2 zan pou nou travay li avèk tout sektè nan vi nasyonal la, ki pèmèt nou te depoze le 18 novanm 2018 o Sena de la Repiblik yon travay fini ke n te soumèt a la sagasite e a la lèkti de l'Assemblée des Sénateurs. N ap pèmèt mwen, laprès, pou m remèsye tout moun ki te kontribye nan travay sa a. Mwen vle pale de fakilte yo, patikilyèman fakilte de dwa de Pòtoprens e fakilte de dwa de Gonayiv, kote etidyan yo te patisipe. Mwen vle pale de kriminològ ayisyen yo ki te patisipe, etnològ yo ki te vin ede nou sou de tematik byen patikilyè tèl la zonbifikasyon. Nou vle salye JSSP, ki se yon ONG ki te akonpanye n atravè les 5 juridictions des cours d'appel de la République e akonpanye n o Chili. Nou te ale o Benen pou nou t al fè un peu de droit comparé ankò sou kòd penal e kòd de procédure pénale nou an. Mwen vle salye de manière particulière les magistrats assis et debout, ki jij de pè, jij première instance, cour d'appel, cour de cassation e commissaire du gouvernement yo, ki yo menm te patisipe nan kad elaborasyon travay sa a ke nou te depoze a. Mwen p ap bliye teknisyen o nivo Sena a, ki te vrèman enfatigab e ki te renmen le fèt ke nou t ap mete anpil aksan sou travay ke nou pral bay peyi a. Mwen vle salye chak manm komisyon an k ap swiv konferans de près la. Men maten an mwen vini pou m di nou, nou tout Ayisyèn e Ayisyen, nous sommes conscients que nous avons besoin d'un nouveau code pénal. Nous avons besoin d'une réforme, yon réforme sérieuse en matière pénale. Mwen m travay ladan l depi 2007, jiska jodi a m ap travay ladan l, paske nou estime peyi a bezwen refòm penal la. Sepandan, mwen gen regrè pou m di a tout moun ki te travay nan kòd yo, nan 5 jiridiksyon, patikilyèman lè majistra, lè avoka, ke sa nou te antann nou sou yo a, malerezman, se pa tout ki pibliye atravè kòd ke prezidan Jovenel pran pa dekrè a. Li pran yon kòd, nou menm nou t ap fè yon kòd pou peyi. Yon kòd pou met lòd nan peyi a, ki te ka pèmèt moun respekte moun, moun respekte fanmi moun, moun respekte byen moun. Malerezman, prezidan Jovenel chwazi yon kòd ki bokou plis liberal ke kòd nou menm nou t ap travay la. Liberal, m ap sèlman vini sou kèk pwen, paske m pa, palman pa fonksyone, palman kadik, m pa gen pouvwa ankò pou m bloke de dezòd ki t ap fèt. Mwen sèlman kapab enfòme sosyete a de sa ki fè e de mezi ki pran. Kòd sa gen 24 mwa pou yo aplike l ann Ayiti. 24 mwa kòmanse deja paske l pibliye le 24 jwen. Kòd sa, li gen de tematik ke n te travay sou li, sou yo, atravè lè 5 jiridiksyon, tankou avòteman, pèp la te di kisa yo te vle. Yo te di y ap penalize l pasyèlman. Lòske manman an li gen pwoblèm a timoun l ap pote a, lòske se ensès, lòske se vyòl, lòske se de ka ki endepandan de volonte timoun nan ap ne non vyab, paran an te di, alò nou te, popilasyon te di y ap depenalize nan kad ka sa yo. Malgre nou te genyen moun k ap viv avèk andikap yo ki te di n atansyon, menm lòske yo andikape, yo gen dwa a lavi tou, fòk nou pwoteje yo. Men nan kòd prezidan Jovenel la, li legalize avòteman total kapital. Nou ap enfòme popilasyon ke majorite seksyèl nan peyi kankou Lafrans ke n etidye dwa e nou fè dwa konpare pou yo, Lafrans, Labèljik, nou fè dwa konpare avèk Lèzetazini, avèk le Kanada, nou wè peyi sa yo gen yon sistèm de pwoteksyon sosyal ki vrèman avanse, ki pèmèt yon timoun 14, 15 an kapab fè yon pitit ki pa vle okipe l, e paran an kapab remèt li bay Leta. Nou te di, kòd sa ki sot aletranje ki di timoun yo ka rantre nan vi seksyèl a 15 an, pa pou Ayiti. Paske sosyolojikman nou poko prè. Men, Prezidan Jovenel di, 15 an o pli. Apati de minorite seksyèl la, 15 an o pli, donk timoun nan kapab nan relasyon. E pral genyen de dezòd ki fèt kote yo eseye bwouye nou sou volonte timoun. E sa, pèsonèlman, li fè m mal. Li fè m mal lòske m konnen batay n ap mennen pou n gad si n ta konsolide fanmi yo, fè pèmèt timoun yo ret lekòl. Men yo fè anpil dezòd kote nan atik 200, 384 la, yo di timoun yo menm ta vle rekonèt tasitman la pwostitisyon enfantil. Kote yo di si yon timoun livre l a la pwostitisyon e ke yon moun al fè bagay ak timoun sa a, y ap bay moun nan 3 zan prizon, men yo rekonèt livre a la pwostitisyon. Sa a fòk sosyete a li analize l byen, paske mwen menm, lòske m komisè di gouvèneman, m aplike lalwa kont moun ki fè bagay ak timoun ki gen mwens ke 18 an, menm lè timoun nan te di w wi, paske l'enfant n'a pas de consentement. Men avèk ce texte pénal ki siyen par le président Jovenel, se 15 ans au plus ke yo di paran yo a konnen kòman pou yo pwoteje tèt yo contre kòd penal sa a. Genyen la bestialité, fè bagay avèk bèt, ke moun yo te di atravè 5 jiridiksyon yo, n ap sanksyone l. Prezidan Jovenel di li menm li p ap sanksyone l, l ap sèlman di si yo kenbe yon moun yo fè l fè bagay avèk chen, ebyen y ap sanksyone moun ki fòse l fè bagay la. Men si moun nan fè bagay li avèk chyen li, sa pa regade leta, li pa regade lòd piblik. Sa se le président Jovenel avec son code. Nou gen kestyon de inceste. Nou tout konnen inceste te rive nan kòd sivil la jiska kouzen a kouzin. Nan kòd penal sa a, li di yo entèdi sèlman papa fè bagay ak timoun, frè avèk sè, men yo pa rive nan grad kouzen. Un peu libre. Sa di kouzen ak kouzin yo trè libre. Nan kòd penal la toujou, la grande nouveauté ke kòd penal sa a pote, c'est le renforcement de l'homosexualité. À travers les articles, e se li ki mete plis, atik 248, 264, 275, 278, 298, 209, 209 la menm pi grav. 209 la, li sanse ranfòse tout sanksyon ki gen nan kòd penal la si ou annafè avèk yon masisi, yon madivin, yon moun ki chanje bouboun mete ti peni, yo rele transjan, yo ou tout sanksyon yo ap agrave. Si nou pèmèt mwen m ap li atik 207 la pou nou, pou popilasyon ka konprann byen ki konpòteman ke l dwe genyen parapò avèk lòt moun anndan sosyete a. Li di, Dans les cas prévus par la loi, les peines encourues pour un crime ou un délit sont aggravées lorsque l'infraction est commise en raison de l'orientation sexuelle de la victime. Oryantasyon seksyèl, nan tout tèks lan, sèks ka repete 2 ou 3 fwa. Men tout lòt kote yo se oryantasyon seksyèl ke prezidan Jovenel mete. Nou a konprann sa sa vle di, nou menm k ap swiv mwen. Mentnan, genyen gras e sè zefè. La gras se lòske prezidan an li deside on moun te kondane, men kondanasyon sa a li ap efase l pou li. Nou sonje prezidan Jovenel grasye plis de 400 moun e yè m wè OPC di ke 400 moun sa yo genyen ladan yo se bandi, genyen se kidnapè, genyen moun ki te ki tiye yon pakèt moun. Prezidan Jovenel mete nan kòd penal li a, lè l grasye yon moun, moun nan ka retounen a la vi piblik, a la vi politik. Sa vle di, un kidnappeur aujourd'hui qui est relâché demain, li kapab ale, la grâce fait retourner ce kidnappeur dans ses droits civils et politiques. N a imajine, n a konprann qu'est-ce que ça veut dire. Oh, diskriminasyon. Mwen vle wè avèk nou atik 263, 62 a, ki pale de diskriminasyon. Li di tout tip de diskriminasyon ki fèt alega de moun, swa pou laj ou, swa pou pwofesyon ou, swa pou koulè po ou e oryantasyon seksyèl ou, ou genyen pou ale pou pran yon prizon de 1 jiska 3 zan. E la m panse les pasteurs, les juges sont concernés, dans la mesure où de nan dekrè avan an, li te di le changement morphologique est accepté par l'État haïtien. Aujourd'hui, la sanction à l'article 262, li di sanksyon an, li ale jiska 3 zan prizon. Imajine un pasteur kòm pastè Muscadin ki genyen 2 moun lakay li, youn deside chanje sèks yo e yo di pastè a fò w marye yo. Pastè a di non, li p ap marye yo. Sa rele diskriminasyon pou kesyon oryantasyon seksyèl. 3 zan prizon. An nou avanse. Mwen vle wè avèk nou avoka yo. Ce code du président Jovenel, nou tout konnen kijan m pot kòd la nan kè mwen. Nou tout konnen kijan m pot kòd la nan espri m. E si n gade reyon sa, n ap wè se kòd nèt ki ladan l. Kòd, kòd. M pran tout kòd ann Afrik, nan Amerik Latin, ann Amerik, pou m fè yon kolasyonman pou nou gen yon bon travay pou peyi a. Men malerezman, nou gen yon kòd ki pral gen difikilte pou l aplike. Ki difikilte? Premye moun k ap aplike kòd yo rele lè majistra, lè jij. Nan kòd sa a, yo bay jij yo 3 zan prizon. Atik 745, li di si jij la gen de moun ki parèt devan l pou menm ti bagay nou t ap pale la yo talè a, on egzanp, e ke jij la di pou fwa m, oubyen paske m pa dakò trete on parèy afè, m p ap jije l, yo di moun, jij la fè deni de jistis, y ap ba li 3 zan danprizonnman. Sou sa, m konnen asosyasyon majistra yo deja an konsètasyon pou yo al bay repons pou di kòd sa a p ap aplike, se don mwen pa ta, m pa swete, dans la mesure où kòd la nou bezwen on kòd nan peyi a ki ka itil nou pa rapò a sa n te genyen depi 1830 la. Se sa? 1830. 35. Donk lè majistra, lè jij de pè, lè jij kapab an syèj, epi w gade w wè lapolis jidisyè debake sou ou, li vin arete w. Sèlman kòd sa a pa di kiyès jij k ap jije jij la. Pwoblèm. Nou dwe konnen avoka yo tou. Se yo k ap parèt devan jij la pou konplete tribinal la. Men avoka yo, nan kòd penal prezidan Jovenel la, li di, jij la ka retire lisans avoka a. Sispann lisans avoka a e pou l fè l pa ka milite ankò kòm avoka, oka ou nan ak ke avoka a ekri a ta gen yon fot ki ta vle sanble avèk yon enfraksyon, deli oubyen krim. E l menm kontinye pou di, yo ka pran avoka a voye l devan tribinal pou y al jije l. Donk, liminite pwofesyonèl ke avoka yo, lè bawo te genyen pou yo defann tèt yo, atravè tèks prezidan Jovenel la, li pa sanse la ankò. Li di avoka yo, yo ka ranvwaye yo devan tribinal pou y al, pou yo sanksyone yo. Mentnan, m ap fini pou m di, mwen ensije m kont l'exécutif et le Palais national ki ap mete baboukèt nan bouch popilasyon an. Paske popilasyon an gen dwa a lenfòmasyon. Lòske yo pran dekrè ki te bay chanjman mòfolojik la, apre yo te pibliye l atravè lè rezo sosyo. E rapidman, dè gwoup òganize ou dè anbasad reklame yo, yo pran viktwa yo, yo savoure viktwa yo. Kòd penal la se pou tout Ayisyen l ye. Kit ou nan opozisyon, kit ou opouvwa. Kit ou nan dyaspora, kit ou ann Ayiti, kit ou Pòtoprens oubyen ou nan yon seksyon kominal. Kòd penal la pou pwofesyonèl yo e non pwofesyonèl. Li ta dwe gen grand piblisite k fèt otou de li. Men m ap denonse le fèt ke lè près nasyonal pa rann piblik kòd penal la pou pèp la pa konn sa k ladan l. Yo pa rann li piblik, yo vann li 5500 goud. Donk sa vle di moun p ap konn sa k ladan l. E la m ap atire atansyon nou pou n konnen ke sa li konsène w kòm jounalis, li konsène m kòm avoka, kòm moun k ap fè politik, kòm pè de fami, li konsène nou tout. An konsekans, mwen panse li enpòtan pou n kontinye travay avèk sosyete a sou kòd sa yo, paske nou kwè dekrè sa yo pa aplikab vrèman ann Ayiti, pou plizyè rezon. Mentnan, c'est le moment, c'est le temps du président Jovenel pou ke l ap pran par-ci et par-là, en veux-tu, en voilà, des décrets. Nou ap di li, gen kou, gen bouke nan kouri, men la popilasyon ayisyèn, menm jan avèk le Tchad, menm jan avèk le Bénin, menm jan avèk le Cameroun, menm jan avèk Kanada, ak Lafrans, yo gen kilti pa yo, e pa konsekan, nou p ap ka rete nan ba boukèt la.